Mesdames et messieurs la famille, Prezidan Jovenel Moïse li mouri. Prezidan Jovenel Moïse mouri, li konfime gen yon gwoup nèg ak zam ki sanble soti nan peyi etranje ki atake Prezidan Jovenel Moïse lakay li, yo tire sou li, Jovenel Moïse pran plizyè bal e misye li pa soti vivan, li mouri. Nouvèl la li konfime medam e mesye, Prezidan Jovenel Moïse nan moman nap pale la li pa egziste, peyi Dayiti pa gen prezidan, pwoblèm nan li rezoud pou anpil nèg. E nou ka konprann, nou ka konprann. Bon, mwen menm antanke Ayisyen, sa fè m mal, men jodi a la, pwobableman, gon seri de nèg ki ap bwè diven, k ap bwè tafya, piske selon yo menm, peyi Dayiti libere, piske genyen yon grenn nèg ki te pwoblèm peyi a, l rele prezidan Jovenel Moïse. E donk, dans quelques jours, Ayiti se paradi sou tè sa ke anpil nèg t ap espere, enben, Ayiti a, li pral tounen paradi a. Nouvèl la konfime par la primature, par premye minis AI Claude Joseph. Ann gade kisa l di. Claude Joseph nan on nòt ke l pibliye, nan on kominike ke primati a pibliye, alò poukisa n ap pale de Claude Joseph, se paske lòt gouvèneman l poko, li poko, li poko, medam e mesye, enstale, donk se Claude Joseph ki toujou la. Kisa Claude Joseph di? Out, li rive fè kontak ak premye minis lan ki. Jwenn nou nan studio, men avèk nou an dirèk Premye Minis AI peyi an, Doktè Claude Joseph, pou yon premyè deklarasyon swit avèk nouvèl sa ki tonbe, ki gen pou wè avèk asasina Prezidan Jovenel Moïse. Premye Minis Claude Joseph, bonjou. Bonjou Radio Caraïbes, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Pierre Renel René, bonjou Bob C, kouwè nou tout tande l, jodi a menm a 1 è di maten 7 jiyè, on gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen k pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans prezidan repiblik la, prezidan an blese e sikonbe a blesi li. Madanm prezidan an e prezantman ap pran swen ke ka l nesesite paske li menm tou li te pran bal. Prezantman, mwen menm kòm premye minis AI, mwen avèk CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl. Lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a tou, yo kanpe. Donk, sa m ka garanti nou, se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la, paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk, sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam e madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la? Pitit prezidan an an sekirite, madanm prezidan an ap pran swen ke ka l nesesite, Prezantman, CSPN nan, yo reyini pou yo genyen sitiyasyon peyi a sou kontwòl, paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C, e mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, jan Premye minis lan te di, antouka yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil pridans. On nòt an fransè, se twòp fransè, n ap ba ou l an kreyòl. Claude Joseph di konsa, li te 1 è di maten konsa, nan lannwit madi pou rive 7 jiyè 2021, nan lannwit madi 6 pou rive mèkredi 7 jiyè 2021, gen yon gwoup endividi, gen yon gwoup endividi, gen yon gwoup endividi ke yo pa rive idantifye, gen nan yo ki pale panyòl, ki atake rezidans prive prezidan Jovenel Moïse la, e yo blese misye mòtèlman. Blese pa bal, premye dam nan ki te ansanm avèk prezidan an, nan moman n ap pale la, l ap resevwa swen ke ka l nesesite. Premye minis lan di l kondane ak odye sa, inimen, ak barbar sa, li òganize, m ap pale de premye minis lan, l ap òganize yon CSPN, non, li di konsa, premye minis AI Claude Joseph ki kondane ak sa, ak CSPN nan, mande pou popilasyon an rete kalm. Sitiyasyon sekiritè peyi a, li sou kontwòl polis nasyonal ak fòs lame peyi Dayiti. Tout mezi yo, yo pran yo pou kapab garanti ke Leta kontinye ap fonksyone. Menm nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, Claude Joseph, nou kontinye ap fè, ap di menm pawòl yo. Prezidan an mouri, epi w ap di. Prezidan an mouri anba bal, epi w ap di ke rete kalm, CSPN, sekirite peyi a sou kontwòl, CSPN, etc. Medam e mesye, nèg yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Twòp enterè te an je. M sonje dènyèman m t ap tande on emisyon radyo, on nèg ki te di, poukisa prezidan an pa mouri? Enben zanmi, prezidan an mouri. Jovenel Moïse mouri. Le problème est résolu. N ap tounen pita. Paske sa k rive a tèlman fè m mal, te m pran ti tan pou ke mwen dijere l, pou m pa di de move bagay. Alò mesye, men kisa n ap fè a peyi a, men kisa n fè a peyi a. Konprann? Nou depanse lajan al peye des mercenaires pou kapab al touye yon prezidan de la repiblik ki ap fè de bagay ki pa fè n plezi. Sa k pase, nou wè Jovenel Moïse, li pa, definitivman, li pa p tande nou, li pa pran presyon nan men nou, etsetera, l ap avanse epi. Men kisa n fè? Epi laprès entènasyonal pral kontinye pale de nou. Konprann? Yo pral fè lwanj pou nou. Yo pral fè lwanj pou nou. Nou mechan, mesye. Nou renmen peyi Dayiti anpil. Anpil love pou nou. E pèp ayisyen an fyè de nou. Li fyè de nou. Jovenel Moïse mouri, asasine, nou kontan. Nou kontan. Nou te bezwen sa, pa vre? Nou te vle sa. Nou te vle sa. Hein? Nou pa t vle sa? Enben, ok. Men kounye a, peyi nou nan men nou. Peyi nou nan men nou. Ok? Sa nou t ap, sa nou t ap tann yo, bon, nou pa bezwen fevriye 2022 ankò. Nou tou jwenn tout bagay. Ale. Lè m di nou ke jodi a la eleksyon li nesesè nan peyi a, lè w tande etranje a ap di w ke eleksyon nesesè, eleksyon enpòtan, yo pa fè manti, sitwayen. Pa okipe nèg nan opozisyon, menm si w nan opozisyon jodi a, pa okipe lidè w yo k ap di w ke eleksyon pa pral itil peyi a anyen. Pa okipe pyès moun k ap di w sa. Jodi a, eleksyon plis ke nesesè nan peyi Dayiti. Dayè, li enpòtan pou n konprann ke fè eleksyon jodi a la nan peyi Dayiti oubyen fè eleksyon le pli rapidman posib nan peyi Dayiti, li pa pire ke sa nèg yo bezwen fè avèk peyi a odela oubyen aprè 7 fevriye 2022. Li ekstrèmman enpòtan pou nou konprann sa. Fè eleksyon nan peyi a le pli rapidman posib, ke se an septanm, ke se an janvye, ke se an fevriye, li pa pire ke sa nèg yo vle fè ak peyi a la nan kad yon pouvwa tranzisyon. Peyi a l pa kapab. Peyi a pa kapab. Ok? Peyi a pa kapab. Sa l ekstrèmman enpòtan pou nou konnen. E sa k fè, lè konsèy elektoral la pibliye kalandriye l, pibliye, li kòmanse ap egzekite kalandriye l, lè l di gwoupman pati politik sipoze al enskri, lè m tande yon seri de nèg ap di yo menm yo pa pral enskri epi yo konsidere tèt yo kòm chèf demokrasi a nan peyi Dayiti, depi yo pa la, bagay pa ka bon, etsetera. M di tèt mwen, mwen menm, sa se mwen. E m te di l lontan deja sou Facebook, m te di, bon, ki te mele Ayisyen, bon, ki te, bon, mwen menm, antank Ayisyen, lè m gade bilan moun sa yo, k ap fè politik la, depi aprè Duvalier fin kite peyi a, lè m gade bilan yo, m di tèt mwen, bon, ki te mele moun sa yo, yo pa ta deside al patisipe nan yon eleksyon. Se kòmsi m ta di w fason moun yo ap aji, si yo deside yo pa al nan eleksyon jodi a la, se kòmsi m ta di w, e, peyi a pran kou. Ki kou peyi a pran la? Kisa n te itil, kisa n te janm itil peyi a? Donk, yon seri de pati politik la ki pran pòz depi se pa yo, anyen pa bon, men nou te nan pouvwa tou. N ap banbile nan pouvwa depi aprè Duvalier. Nou bilan zewo. Nou te gen depite, nou te gen senatè, nou te minis, etsetera. Anyen n pa fè pou peyi sa, okontrè. Sa vle di echèk la l kolektif. Echèk la l total. Donk lè n ap di nou pa pral nan eleksyon jodi a, ki te mele moun nou pa al nan eleksyon? Se petèt moman an ki rive pou ke de jèn gason konsekan fòme nan peyi a pran responsablite yo pou yo di bon la, moun sa yo k ap kraze peyi a depi 87, yo deside bay vag, enben an nou menm nou pwofite. Malerezman, jèn yo pa wè sa konsa. Yo sèmante fòk yo toujou ap mache dèyè yon seri de moun ki echwe deja. Donk lè m tande konsèy elektoral di pou moun al enskri, nou di nou pa pral enskri, m di tèt mwen kite, franchman, yon Ayisyen kapab di bon, kite mele yo. Men le pwoblèm, le pwoblèm pandan Ayisyen an ap di kite mele l la, se ke moun sa yo ki pa itil peyi a anyen vre, ki echwe ak peyi a, yo di yo pa prale, men phtk ap prepare l pou l ale. E phtk avèk moun sa yo se degouden ak 50 kòb. Menm jan n ap di kite mele nou pou moun sa yo pa ale, nou ta ka di, nou ta dwe priye tou pou phtk pa ale. Men, yo menm yo di yo pa prale, phtk ap prepare l pou l ale, sa vle di bagay la ap fèt an sans inik. Èske n konprann? Donk la a vin gon pwoblèm. E se poutèt sa m di antanke Ayisyen nou sipoze fè nèg yo konprann ke li nesesè pou ke yo òganize yo. Nou di eleksyon pa ka fèt avèk konsèy elektoral sa paske n pa fè l konfyans. Egzije. Egzije ke yo chanje l. Pwopoze moun pa nou pou al prezide konsèy elektoral la pou n ka fè l konfyans pou n ka al patisipe nan eleksyon. Fè sa. Epi nou debloke peyi a. Depi tann dat y ap pale de yon gouvènman d'inyon nasyonal, nou di negatif, nou pa pral nan bagay gouvènman d'inyon nasyonal. Tout bagay nou, tout foli nou se pouvwa, pouvwa, pouvwa. Ki pouvwa? Nou pa vle pran nan eleksyon non. Se tranzisyon, tranzisyon, tranzisyon. Bagay sa vin rann nou fou e nou fè peyi a ap soufri. E nan sa ke n ye la, nan tentennad ke peyi Dayiti twouve l la, an verite m di l, m ap redi l jodi a, nou p ap janm sot la. Nou p ap janm jwenn yon ti solisyon a minima si n pa gon si n pa gon stabilite si n pa gon stabilite politik e enstitisyonèl. Jodi a fòk nou konprann le parlement, le parlement se yonn nan pi gwo enstitisyon ke peyi a genyen. E depi parlement ayisyen pa la, demokrasi a li an danje, m ta di w demokrasi a l kraze. Nou te goumen, nou fè nan anbisyon politik, foli pouvwa, nou kraze l, men jodi a fòk nou retounen avèk li. Jodi a fòk nou retounen avèk li. Paske demokrasi nou an la, li baze sur le parlement haïtien. E se sa k fè, m pral fè tranzisyon an, medam e mesye, e anvan m fè tranzisyon an, m ap di nou konsèy elektoral la di, soti 6 pou rive 12, l ap resevwa gwoupman ak pati politik ki vle al nan eleksyon. Aprè sa, Le 13, y ap fè tiraj osò pou kapab bay pati politik yo nimewo. Sa vle di Konsèy Elektoral la di l ap vanse. Wi, m t ap pale de parleman ki ekstrèmeman enpòtan. M ap fè tranzisyon. Gon seri de konpetans, se inikman le parleman ki genyen l. Se sa k fè, jodi a la, Parleman pa egziste depi 2020. Chak desizyon ke legzekitif pran, ou tande nèg ap di w li ilegal, li enkonstitisyonèl. Men m ap di nèg yo, lefè ke yo di l la, sa pa vle di yo fò pou sa. Paske sa yo, nenpòt timoun ki fèk fèt, nenpòt ti Ayisyen ki fèk fèt la, ki fèt nan dènye bout peyi a, si w poze l kesyon, kiyès ki fè lwa, kiyès ki gen konpetans pou fè lwa nan peyi a, l ap di w se le parlement. Sa ou pa bezwen doktè, ou pa bezwen fè mastè, ou pa bezwen fè doktora pou konnen l. Sa e bagay ki pi elemantè pou yon Ayisyen konnen. Mentnan, antanke moun ki fè doktora, ki se doktè, ki fè mastè, etsetera, fòk nou itil peyi a. Fòk nou eksplike Ayisyen an, depi 2020, parleman ayisyen an pa egziste, gen yon seri de bagay konstitisyon an di se li ki sipoze fè yo. Èske le fè ke l pa egziste a, peyi a sipoze bloke pou sa? Se la n bezwen w antanke doktè. Se la n bezwen w antanke doktè. Depi 2020, parleman pa egziste e lè n gade kouman opozisyon kanpe, yo pa kè la pou peyi a fè 5, 10 an san parleman. Pandan parleman pa egziste, èske peyi a sipoze bloke? Se kesyon sa a pou n reponn. E mwen menm si w poze m kesyon an, m ap di w non, peyi a pa sipoze bloke. Deja, le fè ke parleman an pa la, se pa fot yon gwoup moun, se nou tout nèt ki nan fè briganday politik, nan anbisyon, akoz de anbisyon nou, foli pouvwa nou, nou kraze l. Men jodi a, le fè ke l pa la, peyi a pa sipoze bloke. E se la m pral antre nan kesyon dechaj la avèk nou toutalè. Men byen avan, m vle pran 2 egzanp avèk nou, oubyen 3 egzanp. Èske nou konnen nan konstitisyon peyi a, yo prevwa ke Leta sipoze jwenn lajan anndan on lwa de finans. Depi w di lwa de finans, ou wè parleman, ou wè se parleman ki vote on pwojè de bidjè ke egzekitif la voye ba li. Depi 2020, pa genyen parleman. Èske sa vle di ke Leta sipoze ap fonksyone san bidjè, Leta sipoze bloke e ke moun k ap travay nan Leta sipoze ret la ap travay san ke yo pa janm ka touche? Ou wè nan ki tentennad ke nou t ap twouve nou? Le dwa se pa inikman al li on tèks epi rete nan tèks la, rete fije nan tèks la, d'une manière, de manière littérale pou di men kisa tèl tèks di, tèl tèks di, tèl tèks di. Non, le dwa se pa inikman sa. Paske lè w fin li tèks la, gon ansanm de tèks, de lòt tèks ou sipoze li, epi fòk ou gade reyalite ke n ap viv la pou di, a, la gon bagay. Chak fwa m tande on nèg di, a, ke tèl bagay se nan konpetans parleman, egzekitif pa gen nul dwa pou l fè l, etsetera, m ri. Paske otomatikman ou di l, m poze tèt, m vle poze on kesyon, m vle mande w kot parleman. Paske sa pou n konprann se ke gon seri de bagay nan konstitisyon an ki releve inikman de la konpetans du parlement. Si parleman te egziste, tout manm li yo te la, menm si l pa t ap fè anyen, menm si l pa t janm reyini, fòk egzekitif la ta, egzekitif la menm si l ta fou, li pa t ap janm ka pran yon desizyon pou l di men tèl desizyon ke m pran, alòske palman egziste. Non, li pa t ap janm ka fè sa. E se pa pou san rezon ke, pa egzanp, dekrè elektoral te nan men nèg yo depi 2017, malgre pwobableman egzekitif te vle fè eleksyon, men piske nèg yo pa t janm vle vote l, egzekitif pa t janm ka pran yon dekrè elektoral. Ou wè li oblije tann palman egziste pou l pran yon dekrè elektoral. Paske l konnen avèk la prezans di palman, gon seri de bagay li p ap ka fè. Men yn fwa ke palman an pa la, li, bon, gen de presedan, paske se pa premye fwa n ap fè briganday politik nan peyi a, e pa premye fwa palman pa egziste. Chak fwa palman pa egziste, moun ki prezidan pwovizwa, kisa yo toujou fè? Yo toujou pran de dekrè, yo toujou bay tèt yo yon sòt de pouvwa pou yo lejifere. Ebyen, anndan pouvwa pou lejifere sa a, sètèn fwa l fè nou byen. Paske gen anpil tèks de lwa la, gen anpil tèks ki nan sistèm nou an, se de dekrè ke yo ye. Ann gade ULCC, se dekrè. Sa vle di dekrè yo, sètèn fwa yo fè n byen. Donk fòk nou adapte nou avèk reyalite ke n ap viv. M pral pran egzanp, m pral pran kèlke egzanp avan ke m tonbe nan kesyon dechaj la. M sot pran egzanp lwa de finans lan pou nou. Le simple fait ke parleman pa la pou vote lwa de finans, sa pa vle di ke leta al rete bloke, leta pa gon lwa de finans, leta pa gon bidjè e ke moun k ap travay pa ka touche. Non, parleman pa egziste, egzekitif la oblije adapte la sitiyasyon e fè leta a mache. En fonction de la, en fonction du principe de la continuité de l'État, Leta pa ka bloke. Sèvis piblik la, l pa ka ret la, l bloke, l sispann, paske tou senpleman akoz briganday politik yon seri de nèg, parleman, yon enstitisyon ki te sipoze la, pa kapab fonksyone. Dezyèm egzanp, Konstitisyon peyi a di eleksyon sipoze fèt sou baz on lwa elektoral. Depi w di lwa elektoral, ou wè le parlement. Men, nan dènye tan sa yo, chak eleksyon ki fèt, sou ki baz yo fèt? Sou baz on dekrè elektoral. Si n te sipoze, oubyen si n te oblije rete ap fè on analiz literal de sa ki di anndan on tèks nan konstitisyon an, nou ta kapab di tout dènye eleksyon sa yo ki fèt nan peyi a, se de eleksyon enkonstitisyonèl. E donk, moun sa yo ki te eli yo, yo te mal eli, e donk tout desizyon ke yo te pran nan non Leta a, yo te mal pran yo. Èske nou konprann sa m ap di a? Ann gade sitiyasyon ke n ap viv la a. Kèlkeswa jan sitiyasyon an ye la a, kèlkeswa lè eleksyon pral fèt nan peyi a, kit li fèt avèk Jovenel Moïse, kit li fèt avèk on tranzisyon, tranzisyon ke nèg yo ap tann nan, obligatwaman se on dekrè elektoral yo pral pran. Men konstitisyon di eleksyon sipoze fèt sou baz yon lwa elektoral. Enben, piske se yon dekrè elektoral, nou ta ka di, enben, piske palman pa egziste, se yon dekrè elektoral, enben, moun sa yo pral mal eli, donk yo enkonstitisyonèl, yo pa ka angaje Leta. Non. Non. Lè n twouve n nan yon sitiyasyon kote ke n pa ka aplike konstitisyon an a la lettre, oubyen n pa ka aplike yon tèks de lwa a la lettre, fòk nou gade presedan yo, sa k te fèt yo. Nou pa pral aplike, nou pa pral kòmsi swiv yon seri de bagay ki te negatif, non. Nou pa pral fè bagay konsa. Nou pa pral fè bagay konsa. Nou pa pral fè bagay konsa. Eleksyon an, li plis ke nesesè, medam e mesye. Avan yè, nou sonje depi kilè m ap pale de pouvwa jidisyè ki disfonksyonèl, de CSPJ ki disfonksyonèl, etsetera. Maten an, maten an, m ap li nan Nouvelliste, m wè Nouvelliste ekri yon atik sou sa. De bagay ke m t ap di depi kèlke tan. De bagay ke m t ap di depi kèlke tan. Men, maten an Nouvelliste ekri sou li. Pou ki rezon? Paske tou senpleman, le parlement pa egziste, eleksyon pa fèt, nou pa renouvle pèsonèl politik yo.